Kòman vi a ye an reyalite pou ou? M alèz, m viv byen, tout bagay ok, fanmi m ok, pitit mwen ok, kè m kontan. Se sa k pi enpòtan. Yeah, depi tout bagay sa ok. Non, si tout bagay pa t ok. Ou konnen depi w kontan, m kontan. Depi w byen, m byen. Si tout bagay pa t ok, m t ap gentan move on. Yeah, m konn sa. Paske m pa rete. Depi w wè bagay yo pa ok yon kote, m move. M pa rete. An pasan, H la vin pi bèl tou. M vin pi bèl, m vin pi sexy. Se vre. Kite mwen di kite mwen di bagay la. Oh oh. Kite mwen di bagay la. M vin pi bèl, m vin pi sexy. Malgre m fèk akouche. Konbyen mwa? 3 mwa. Non, oh 3 mwa anpil tan, ou gentan gen kòk tan pou repare. M gen kòk tan men bebe nan tete toujou, m pa Oh, ou ba l tete? Yeah. Yeah, e pa anpil manman non ki fè sa. Paske m kwè moun yo kwè nan jere kò yo, bagay sa. Kontrè men la mache a tout ponp mwen la pou m ponpe pou li. M pa retirel non, m pa retirel non. Malerezman bebe pa ka vini nan enstalasyon an la, bon w ap ponpe voye pou li. Yeah. Waw! Bon bagay. Non, m panse nou pral enjoy, n ap fè yon bon tan ansanm la, 15 jou. E m panse apre sa, nou pap dekonekte ankò non. Non, nou pap dekonekte, n ap konekte. N al enjoy a moun yo.